Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Jozye chapit 6, vèsè 1 a 5. Yo te fèmen tout pòtay lavil Jeriko yo, yo te barikade yo poutèt moun pèp Izrayèl yo. Deyò pa antre, anndan pa sòti. Senyè a di Jozye konsa, Koute, mwen pral lage lavil Jeriko nan men ou ansanm ak wa a ak tout vayan sòlda li yo. Ou menm ak tout sòlda pa ou yo, nou pral mache fè wonn lavil la yon fwa chak jou pandan 6 jou. Sèt prèt va mache devan bwat kontra a avèk sèt kòn belye pou kònen, youn nan men yo chak. Men, setyèm jou a, n a mache fè wonn lavil la sèt fwa ansanm ak prèt k ap kònen kòn belye yo. Lè n a tande yon kout kòn ki trennen, tout pèp la va pran pouse yon sèl rèl byen fò. Miray ranpa lavil la pral tonbe plat atè. Lè sa a, chak moun va mache dwat devan yo sou lavil la. Tit meditasyon an: Fè Bondye konfyans e obeyi l. Jozye te bezwen gidans Bondye pandan l t ap fè fas ak youn nan moman ki pi enpòtan nan lavi l. Li te deja konnen ki rezilta batay kont Jeriko a t ap ye, paske Senyè a te pwomèt li l ap ba li viktwa. Sepandan, estrateji espesifik Bondye te ba li a tèlman atipik ke li te dwe kite l san mo. Men, malgre nenpòt enkyetid li te ka santi, Jozye ak tout lame a te kwè Senyè a epi yo te swiv plan etranj lan nan lèt la. Byenke nou pa fè fas ak menm sitiyasyon an, gen kèk fwa kote obeyisans pawòl Bondye a se yon defi paske li ale kont rezònman pa nou. Se poutèt sa nou gen dout, rezone oswa jwenn eskiz sou rezon ki fè nou pa ka fè sa yo mande nou. Pou egzanp, ann konsidere kòmandman sa yo. Premyèman, pa enkyete nou pou anyen nan lapriyè pou tout bagay. Filipyen chapit 4 vèsè 6. Dezyèmman, padone youn lòt, menm jan Bondye te padone nou nan Kris la. Efezyen 4 vèsè 32. Twazyèmman, mete espwa nou pa nan ensètitid richès la, men nan Bondye. 1 Timote chapit 6 vèsè 17. Pou fini, konte tout kè kontan lè ou jwenn tèt ou nan divès eprèv. Jak chapit 1 vèsè 2. Menm jan kòmandman yo te bay Jozye a pa t gen sans pou anpil moun, espesyalman antanke imen, men enstriksyon ki anwo yo pa gen sans pafwa pou nou tou, men Bondye ensiste ke yo se pou byen pa nou chak. Ke Bondye beni nou.